Jan n ap gade la nou ansanm avèk pastè nou, so, yon ti pwojè la. Pastè di m kòman ou santi sa pral woule la non. Ah, ou konnen. E levanjil la m ap bay. M just bay moun yo levanjil la epi kanmenm si yo pa vle, kanmenm avèk ATK epi m ap pèse sou yo, an bèt. M dakò ansanm avè nou. Ebyen si w ap di pèp la yon bagay la, kisa l t ap ye la? Ah, sa l ap ye a se jis avèk ATK Production, n ap ret branche pou nouvo seri an ki gen pou l vini, ok. Donk epi tout moun gade l, tande l, pataje l, like l, epi. Ou pa pè pou gang sa k bò kote w la la? Ou pa pè pou misye? Mezanmi misye. Mezanmi misye. E ATK li ye, wè sa m di w lan. E ATK Production li ye. E gade. A bon gentan kokobe. E li li ye, e nou li ye. E nou li ye, ATK e nou li. Papa. Enben, pwononse sou mwen non frè m. Pwononse sou mwen non. Ke dyab ki nan tèt ou a soti. E bay pastè Black kòm yon ti gout kleren. Bay pastè Black kòm ti gout kleren. Ah, vin gate bagay la. Yo, ATK Production, e nou li ye. E nou li ye. Li pa lòt. Alèz, li pa lòt. Di moun yo kòman pwojè k ap vini an, kòman li rele ankò? Vi m pa fasil. Vi m pa fasil. Wè mwen pastè, vi m antanke pastè li pa fasil. Wi. Paske gen nèg ki ap manke m dega sou bagay la la. Wi. Men nèg, men yon lòt just bòt li. E mwen e nou tou. E mwen e nou. Ratata. Se gad bagay nan pye nèg yo, nèg yo gen bagay nan pye. Gad w atè ka sa papa. Yeah. Gade. Tchou varye. Gade. Men tchou varye cheri. Si w pa t konnen men ni. Tchou varye. Distans pou senkyèm epizòd la fini m ap bay misye yon kout bib kanmenm. Bò tèt. M ap ba w yon kout boutèy kleren. Se konnen m ba yo. Plèk plèk. Ok. Jan li a la nou pral tou frape wi la. An bèk. Nou varye, notre varye, notre superbe varye. Le va. Depi m tande Diva, di varye. Yeah, yeah, Lucas, notre artiste. Plèk, plèk.